Hey guys! Byenvini sou chanèl Konesans Zoom nan. Jodi a nou kontan pou n la avè w e nou vrèman kontan pou n pote yon nouvo videyo pou ou. Sa konn rive, nou tande ti diskou sa a anpil nan lari a. Nou konn tande medam yo k ap di ke doktè di yo fè kis nan ovè, men yo pa pral kote l tousuit non, yo pral kote l lè yo fin fè yon timoun. Se youn nan pi move diskou yon fi ka gen lè li tande li fè kis nan ovè. Men èske w konnen kisa kis nan ovè la ye? Donk jodi a nan videyo sa a nou pral pale de kis nan ovè. Nou pral di w kisa kis nan ovè la ye, nou pral di w ki ansanm de siy ak sentòm ki ka manifeste e ki ka fè w panse avèk yon kis nan ovè, nou pral di w konbyen kalite kis ki gen e nou pral di w tou kisa w ka fè si w ta gen kis nan ovè. Donk jodi a nou pral reponn anpil anpil kesyon sou kesyon kis nan ovè la. Dayè m jwenn anpil kesyon sou sa nan kòmantè yo, men jodi a nou deside pale de kis nan ovè. N ap raple w sa si w fèk vin sou chanèl sa, ou sou chanèl Konesans Zoom nan. Konesans Zoom se yon chanèl ki la pou l enstwi w. Konesans Zoom se yon chanèl ki la pou l ede w. Se yon chanèl ki la pou l di w egzakteman kisa ou dwe fè pou w ka toujou rete an bòn sante. Men konsa tou n ap mande w si w poko abòne avèk nou, tanpri pran yon ti tan abòne avèk nou e aktive ti klòch la pou w pa rate pyès nan videyo nou yo. E si w se fidèl abòne nou, nou di w mèsi anpil, mèsi pou travay sa ke n ap ede nou fè a, n ap mande w kontinye pataje videyo sa. Avan w fin gad videyo a, m ankouraje w pataje videyo sa. Ret konekte, nou pral kòmanse. Avan m kòmanse, m ap fè w konnen ke kis nan ovè la, se youn nan bagay ki konn fè anpil fi yo jennen. Anpil fi konn jennen nan relasyon yo, swa avèk yon gason, paske yo gen kis nan ovè. Poukisa? Paske yo souvan konnen ke lè yo gen kis, yo pa ka fè timoun, donk yo souvan malalèz nan relasyon an, sitou si yo konnen ke nèg sa a li bezwen yon pitit. E lè konsa, yo konn santi yo pa moun, yo konn santi anpil lòt bagay. E konsa tou gen ki konn ap chèche solisyon nan pran yon bann fèy, nan bouyi yon bann bagay, men ki pa sa ditou. Donk jodi a m pral pale w de kis nan ovè. M ap mande w rale ti chèz ba w paske nou pral di anpil bèl pawòl. M ap fè w konnen ke gen 2 tip de kis. Gen youn nou rele kis fonksyonèl, se li nou jwenn lakay tout jèn fanm yo, e gen youn ki rele kis òganik ke nou jwenn pi souvan lakay granmoun yo. Kounye a sa w ap mande m, w ap mande m, ki diferans ki genyen ant 2 tip de kis sa yo? Jan m sot di w la, gen youn ou jwenn pi souvan lakay jèn fi e gen youn ou jwenn pi souvan lakay granmoun. Kis fonksyonèl la, yo rele li kis likidyen. Nou jwenn tip de kis sa lakay medam ki nan laj pou yo fè timoun. Nou jwenn li lè fi a li menm l ap ovile. E kis sa tou li disparèt depi règ la fini. Tip de kis sa, se kis kote ke ovè yo menm yo pa byen fonksyone nan moman ovilasyon an, sa nou rele dizovilasyon an. Lè konsa, folikil la li menm li pa eklate, sa ki vin koz ke ovil la li menm li vin rete nan yon ti pòch sou anlè ovè a. Chak mwa, li vin ap akimile ovil, l ap akimile ovil, e lè konsa, li vin ap gwosi. E pou kis sa ka trete, kisa doktè a fè? Doktè yo jeneralman, yo ba w medikaman pou kanpe ovilasyon an. Lè sa, si tip de kis sa li menm li pa trete, li vin tounen yon timè. Dezyèm tip de kis la nou te wè se te kis òganik. Nou di kis sa li menm, se yon kis nou rankontre lakay granmoun yo. Tip de kis sa li menm, se li menm ki vrèman difisil la. Tip de kis sa yo, se yo menm ki konn vin tounen de timè benign avèk timè malign. Sa ki pral vin tounen an kansè pi devan. Kounye a ou pral mande m ki siy avèk sentòm ki ka parèt, ki ka fè w konnen ke ou gen kis. Li vrèman difisil pou kapab detekte yon kis bonè. Paske lè w fèk gen kis la, li p ap ba w ni siy, ni sentom. Ou p ap santi anyen, w ap santi w nòmal, w ap santi w alèz. Men lè yo kòmanse ap devlope, gen kèk siy ak sentòm ki kapab lye avèk yo e ki ka fè w konnen rapidman ke gen yon kis k ap devlope nan zòn nan. Premye bagay n ap wè, n ap wè w ap genyen sa n ap rele doulè nan vant lan. Sitou anba ti vant ou. Lè konsa, ou ka santi doulè sa nan 2 bò vant ou, si se nan 2 ovè yo ke ou genyen kis la. Dezyèm bagay n ap wè, n ap wè san li menm, li konn vini plizyè fwa nan yon mwa. Lè konsa, gen anpil fi ki konn ap fè tèt cho, ki konn ap di, oh, yo gen san plizyè fwa nan mwa, bagay. Men lè konsa, w ap fè w konnen ke se pa règ ou ki vini plizyè fwa nan mwa vre. Si w ap byen gade, w ap wè san sa li menm, li p ap anpil, epi w ap wè se ti tak, ti tak li ye. Twazyèm bagay n ap wè, n ap wè w konn santi anba ti vant ou li menm, li lou, oubyen w konn santi anba ti vant ou li menm l ap tonbe atè. Katriyèm bagay n ap wè, ou ka santi ke ou gen yon bagay k ap mache anndan vant ou, oubyen anba ti vant ou. Anpil fwa medam yo konn panse se ansent yo ansent, men non, yo konn panse ke se timoun k ap kouri anndan vant yo, men non, se pa ansent ou ansent, se yon kis ki kòmanse ap fè ti devlopman lakay ou. Lòt bagay n ap wè ankò, li konn fè règ la li menm li vini anpil sou moun nan, oubyen li konn fè moun nan li menm li pa wè règ la menm. Sitou si kis yo anpil e yo plizyè kote. Lè sa a, nou pale de ovè polikistik. Yonn nan gwo bagay ankò ki ka rive, se ke ou ka gen pwoblèm pou fè pitit. Se yonn nan bagay ki konn preyokipe medam yo sitou, yo konnen jeneralman lè yo fè kis nan ovè, yo pa ka fè timoun. Wi sa ka rive si w kite sa agrave. E lòt bagay ankò, moun sa yo sik manstriyèl yo vin tèlman long, epi w ka wè mwa sa yo wè règ la, epi lòt mwa yo pa wè règ la. Oubyen konsa tou, yo konn wè règ la sou plizyè jou, tankou sou 40 jou, sou 50 jou, etc. Moun sa yo jeneralman yo konn santi yo fatige anpil, yo konn genyen anpil bouton ki leve nan figi yo, yo konn genyen pwoblèm lè y ap pipi. Moun sa yo konn genyen gwo doulè lè y ap fè yon egzèsis fizik oubyen lè y ap fè bagay. Moun sa yo konn pa gen apeti, yo konn gen kè plen, yo konn ap vomi. Gen moun tou bagay sa konn vin fè yo gwo. Donk kounye a ou menm w ap mande m kisa w ka fè si w ta gen kis nan ovè. Si w ta santi youn nan sentom sa yo nou sot pale la, tout sa ou gen pou fè se pou al jwenn yon jinekològ. Paske se sèlman yon sonografi oubyen yon IRM oubyen yon skanè ki ka fè w konn egzakteman ki tip de kis li ye, èske se yon kis òganik oubyen èske se yon kis ki fonksyonèl. E lè konsa, y ap fè prizanchaj la se an fonksyon de kisa kis la ye. Epi si w ta konnen w gen kis, swiv tretman yo. Pa di w ap tann ou fè yon timoun avan etc pou w swiv, men swiv tretman yo, paske sa li menm, li ka vin fè w ke ou pa janm ka fè pitit ankò. E menm ankò l ka vin ba w yon kansè pi devan. Donk fòk ou eseye jere bagay sa, si ou konnen ke ou gen kis, swiv tretman yo. Depi yo di w fè yon bagay, just fè l. Si medsen an di w fè l, se paske l konnen l ap bon pou ou ki fè l di w fè l. Donk swiv konsèy medsen yo. Nou di mèsi avè w ki t ap gade videyo sa, e nou swete ke videyo sa li menm li te itil ou nan yon fason ou yon lòt. Èske w wè valè bagay ou gentan aprann de kis? Èske w pa ta renmen yon moun aprann de bagay sa tou? Kidonk tout sa w gen pou fè, se pou pataje videyo sa pou nou. Bay videyo sa yon like si w te renmen l. Epi pataje videyo sa silvouplè. Silvouplè pataje videyo a pou plis moun ka konnen egzakteman kisa yo dwe fè. Paske a chak fwa ou pataje yon videyo nou, se a chak fwa ou bay yon moun posiblite pou l dekouvri yon seri de bagay k ap bon pou sante li. Men konsa tou, n ap mande w si w poko abòne avèk nou, tanpri abòne avèk nou e aktive ti klòch la pou w pa rate pyès nan videyo nou yo. Nou te vrèman kontan pou n te la avè w. Di nou nan yon kòmantè si w te renmen videyo sa e di nou nan yon kòmantè sou ki lòt sijè ou ta renmen nou pale nan lòt videyo n ap genyen an. Nou te kontan pou n te la avè w, nou di w mèsi anpil, n ale e n ap rewè nan yon lòt videyo.